Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Gen anpil bagay k ap pase nan kominote a ki pa bon. Mwen menm kòm premye rèn ayisyèn, amerikèn, afrikèn, m vin pale avèk nou. Bonswa kote w ye oubyen bonjou oubyen bòne nwit tou. Gen moun kounye lan gen dwa se dòmi y ap dòmi. An nou chita pou nou kapab pale, ok? M vin pale avèk nou la a. Mezanmi, gen anpil bagay k ap pase nan kominote a ki vrèman pa fè sans. M vin pale avèk mesye ayisyen yo. Eskize m wi mesye si mwen ta va di bagay nou pa kontan. But se verite. Men m konnen ke medam yo gen pwoblèm tou. Men mesye yo fè plis bagay. Mesye a pran fi, li marye avè l. Kisa l fè si w konnen? L al chache yon ti negrès pa dèyè. Yon ti fi. Ouff! Gen anpil moun k ap soufri nan bagay sa a. E rezon k fè m vin pale de sa, gen anpil moun ki rele m k ap di mwen Queen nan, pale de sa non. Li bon vrèman vre pou w priye, priyè a bon. Men fò w kapab pale avèk mesye yo. Fò w kapab pale avèk mesye yo. M tande anpil medam ki pale. E sa yo di a se verite wi. Depi w avèk yon gason, gason an pran fi sou ou, gason sa pa bezwen w. Gason sa pa bezwen w. Menm bagay pou fi an tou. Depi w gen yon fi, fi a pran gason sou ou tou, li pa bezwen w. But fi toujou diferan. Depi w yon fi al pran gason, li pi fasil pou tande fi a kite mari l, l al rete avèk moun nan. But gason ayisyen yo menm, yo gen madanm yo la nan kay, yo gen yon ti sou kote. Medam, kòman nou santi nou pou yo kapab rele ou ti sou kote? Nou konn sa k tris lan? Humm! Lè kan mari an parèt lakay fi a, depi l fè, oh cheri fò m ale wi, oh mezanmi, madanm m ap tann mwen, madanm m ap tann mwen, madanm m ap tann mwen. Kòman w santi w pou w pa kapab gen madanm pa w, a mi mari pa w pou kont ou? Depi l fè lè, cheri m ale wi, paske madanm mwen pral vini la. M ale wi, m pa ka ret dòmi deyò. Lè konsa madanm nan rete, fi a di konsa, mwen cheri fò ti rete. Oh non monchè, non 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 m pa bezwen nan pwoblèm. M pa bezwen nan pwoblèm. Gen de fi ki gen dwa inosan. Poukisa si w konnen? Gen gason ayisyen ki mechan anpil. Yo gen madanm, yo pa di moun nan yo gen madanm. Ok? Excuse mwen, pa fè manti. Yo pa di madanm, yo pa di moun nan yo gen madanm. Yo tann se lè kan kounye lan, li fin byen damou. Apre sa kounye a to, an pitit vin kole oubyen an bagay vin pase, apre sa li vin di konsa, cheri m gen madanm wi. Moun nan di, ou gen madanm ou pa di m sa? Kounye a to, se pa, sa li menm, fi sa poze a se pa fòt li. But gen de gason yo menm, depi premye jou li wè fi an, li di cheri, m gen madanm wi, si w vle m pa gen pwoblèm. Men m pap kite madanm mwen pou ou. M pap kite madanm mwen pou ou. Genyen de kalite de fi, frè m a sè m yo k ap tande pwogram sa la. Li nan YouTube, li nan Facebook. Si yon gason pran an fanm Okap, fanm Okap la li menm ap bagay avèk lanmou. Men, an gason ka al tonbe anba fanm Latibonit. Moun Latibonit, eskize m wi mezanmi. Se di yo di m sa paske nou konnen m kite Ayiti timoun, m pa t konn anyen ditou. Men menm medam Latibonit ap di pitit, depi se nan pye m yo vini, yo pral fè wonga pou yo kapab gen fi nèg la. Ok? Fanm Okap lan li menm kòm mwen di nou, la pral bay moun nan lanmou, si tèt li fèb, li kapab bagay. Men, fanm Latibonit lan li menm, hey! L ap fè wonga, l ap fè wonga, l ap fè wonga, l ap fè wonga, l ap fè wonga! Tankou sa m pa konnen. Men, Se bagay sèlman ke m ap di w. Si w al tonbe anba yon madanm k ap priye, e sa w di? Ti wanga pa ka antre non. Li pa ka antre non. Frè m ak sè m yo, sa se yon sijè ki vrèman enpòtan. Ki vrèman enpòtan. Vrèman enpòtan. Mesye, ou gen madanm ou. Si w pa bezwen madanm nan, kite l. Kite l. Si w bezwen fè madanm nan ap soufri. Gen, men gen de nan yo ki di konsa, Oh, David te genyen plizyè fi. Entèl te gen plizyè fi. But guess what? Yo te soufri anpil tou. Yo te pase anpil mizè tou. Pou ki rezon k fè nan kòmandman Letènèl la, li di piga ou fè adiltè? Li pa ta di sa. Si yon gason te kapab genyen 4, 5 fi, li pa t ap janm di pa fè adiltè. Frè m a sè m yo, M pale avèk nou, m pale avèk nou. Ou menm jèn fi k ap gade videyo sa la, ki gen yon mari yon moun nan men w, kite l ale. Ou konn pou ki rezon pou kite l ale? Se madichon w ap met nan kò w. W ap met madichon nan kò w. Ou gen dwa rete konsa. Pitit ou an tonbe l mouri. Ou gen dwa ap mache konsa pye w kase. Pase pou kisa si w konnen. De moun Bondye met ansanm. Malè yon moun ki antre nan mitan yo. Malè yon moun ki antre nan mitan yo. Men kisa ki fè m mal ankò. Se lè kan yon fi parèt. Mesye a t ap byen viv avèk madanm ni. Apre sa fi a parèt li kraze maryaj moun nan. Èske w panse Bondye nan syèl ap kontan hein? Èske w panse Bondye nan syèl ap kontan? Non, Bondye pap kontan ditou. Pap kontan ditou, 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 ditou. Mezanmi, an nou rete nan lapriyè. Madanm, rete nan lapriyè. Semèn pase, m al nan store a la. M rankontre avèk yon jenn timoun. Tèt pitit la prèske ale. M di, sa w gen cheri? O pitit, m marye a mari depi m timoun. Men kounye a la, misye gen yon fil avèk, se pa de pwoblèm l ap ban m, ti dam nan prèske fou. Tèlman l gen pwoblèm. Èske sa fè sans? Èske ou panse Bondye ap renmen bagay sa yo a? Frè m a sè m, nou nan yon tan, nou nan yon moman, se de jou a viv. Chak fwa nou dòmi, nou leve, se di Bondye mèsi. Chak jou se yon kado l ye. Se yon kado l ye. Poukisa k fè w oblije fè yon moun ap pèdi somèy li? Fè yon moun ap kriye. Fè yon moun ap kriye. Paske w avèk mari l. Gen de fi tou pòdyab. Pou ki rezon k fè yo pran nèg? Afè yo pa bon. Moun nan ap peye ti kay, ap okipe pitit li. Li pa renmen moun nan vre non. Li pa renmen moun nan vrèman vre. Men pou ti èd, pou ti sipò, l oblije avèk moun nan. Gen bagay ankò medam m ap di nou, pa janm kite mari w al Ayiti pou kont li tande. Mwen menm ki di w sa. Pa kite mari w al Ayiti pou kont li. M konnen anpil nèg k al Ayiti. Non, yo oblije fè pitit, yo kite madanm yo. Dapre ou menm, depi yo rive Ayiti an, medam yo ap fè tout sa yo kapab pou yo kapab fè nèg lan bliye madanm ni. Se pou sa k fè, ou konn sa k pase? Li pi bon, mari w pral Ayiti, di cheri m pral avè w. Se mari m ou ye, se yon sèl nou ye, kote w fè m sipoze fè. Se sa Bondye di. Depi w wè w gen mari ap ede monte desann Ayiti pou kont li, ou nan fil pou w pèdi l. An nou lapriyè. An nou kenbe pye Bondye. An nou kenbe pye Bondye. Sa ki tris lan, gen anpil medam k ap soufri. Yo renmen mari yo. Sa k pi rèd ankò si w konnen, pafwa madanm nan bèl fi byen kanpe, yo pran yon ti, yon ti choukout, yon ti bagay, ou konprann, yon moun ki pa menm mat, ki, hoo, Bondye m mande w padon poutèt sa wi Jezi, m pa sipoze di sa. But yo pran yon moun ki pa matche avèk madanm yo. Yo pran moun ki pa matche avèk madanm yo. Pou ki rezon, pou ki sa? On sèl madanm, on sèl mari. Se sa, se sa Bib lan di. Se sa Bondye di. Se ke, monchè, Waww! M pral priye pou nou, paske kòm ou konnen rèn nan, m renmen priye anpil. M pral priye, si gen yon moun k ap swiv live lan la, ki genyen yon fi k ap ba l pwoblèm, ki pran mari l nan men l, ou mèt rele m m ap priye avè w, m ap priye pou ou. M konn yon dam bò isi an, li gen plis ke 20 an avèk mari an moun. Pou chak fwa l rete, l ap rele madanm nan, l ap joure madanm nan. Pòdyab, sanble genlè li mare nèg lan yon kote. Mari an pa janm di l anyen. Ki sans sa fè? Ou marye avèk yon moun depi lontan, pou yon fi sou kote, pou kite l ap joure madanm ou? Non monchè, Bib la pa di sa. M konnen Bondye, m konn Bondye pa vle divòs. Men monchè, gen ka de, gen kalite de vi w ladan l machè. Non, non, non. Nou pral lapriyè. M pral priye pou koup yo. Pou Bondye kapab di yon bagay. Ou menm ki genyen mari yon moun nan men w. M ap di w silvouplè, mete l sou kote. Menm lè ke l ap ede w, si w pa vle madichon tonbe sou ou, lage l, di l konsa mèsi bokou, Bondye ki nan syèl la kapab okipe m. Paske w deja konnen, nèg lan p ap kite madanm ni pou ou vrèman vre. Se pa fasil ou wè sa. Sa pase raman, an nou lapriyè. Paske m pa vle twò long. M ap vini avèk yon lòt videyo ankò aprè pou nou. An nou lapriyè. Papa nou ki nan syèl la, nou vin devan w jodi a. Nou vin mande w padon pou peche nou. Nou peche pa panse, pa pale, pa aksyon. Nou fè tout sa k pa bon devan w, Senyè. Men w toujou la pou nou. Ou renmen nou anpil. On sèl pitit la w te genyen, ou voye l mouri pou peche nou, pou nou menm. Jodi an, Senyè, kote n ap fè yon videyo, gen anpil medam k ap rele, k ap soufri, ki pa kapab sipòte Letènèl. M ap mande w, mete fòs nan feblès yo. Pa kite yo dekouraje. Letènèl dèzame, si gen yon fi k ap gade videyo sa a, ki gen mari yon moun nan men l, tanpri, fè l rele mari moun nan pou l di l sorry m p ap kapab ret avè w ankò. Paske se madichon, se malediksyon w ap mete nan tèt ou. Kote w konnen moun nan gen madanm, ou nan tout bagay avèk li. O Letènèl, touche kè pitit ou sa a. Fè l pa fè sa ankò. E menm jan tou, gen gason k ap pran madanm moun tou. Si gen yon gason k ap swiv live sa la a, ki gen madanm an moun nan men li, fè l kite l. Paske tout se malediksyon li ye. Ou se yon gran Bondye! Ou merite louwanj tout glwa tout vi nou Senyè. E nou beni non ou. Nou beni non ou Jezi. Koup sa kap gade pwogram nan la, mare yo ansanm pou yo kapab viv e pou yo kapab tann ou vin chache yo. Mèsi anpil papa o non de Jezi pitit ou. Amèn. Se te Queen Mazazi ki te vin pale avèk nou. Se te ti konsèy avèk Queen Mazazi. E pa bliye pataje videyo a e abone konsa lòt moun ap kapab gade l, lòt moun ap kapab wè l. Paske m ta renmen tout medam yo wè videyo sa a. Paske m pa kwè ou ta renmen gen pitit pou tèt ou avèk mari an moun pou ke pitit ou an mouri. Paske kòm mwen di w se malediksyon li ye. Espesyalman si madanm moun nan se yon fanm de Dye, l ap pral mete de jenou l atè pou ou. Pito se te wonga l t al fè, ok. Paske ou konn sa k pase? Ban m di w byen. Si yon moun pati fè wonga pou ou, ou kapab ale al mande Bondye padon. Lè ke se Bondye k ap kale w, haa, anyen pa ka fèt. Mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil. Babay.